On mizisyen ki gen 10 an k ap jwe avè w, mizisyen sa a pa ka on djòbè ankò. On mizisyen sa a ta sipoze s on member lan djaz la, ou dimwen mizisyen sa a ta sipoze gon share lan djaz la. Mizisyen sa a ta sipoze gon pousantaj lan djaz la. Paske s on mizisyen ki fè 10 an, ki ba w de 10 an, ki toujou la, ki pa janm rate on gig. Menm lè l ta pral, menm lè on lòt djaz ta rele l, depi w ap jwe, li toujou ba w priyorite. Donk li fè 10 an avè w stab. On mizisyen, li pa ka ap fè djòb avè w ankò. Bonswa tout moun. Jodi a mwen ta renmen fè on ti pale nou de stati mizisyen nou yo nou wè k ap jwe nan djaz yo. E fè nou konprann tou diferans ki egziste ant lè on mizisyen li di li s on gig musician, sa vle di ke l ap fè djòb sèlman avèk on djaz, e avèk lòt mizisyen ki gen dwa se mèt djaz ou dimwen manm djaz sa. Lè m t Ayiti, lè m te fèk kòmanse, nou te jèn, nou te lekòl, nou te kay paran nou, nou pa t vrèman ko gen responsablite, nou potko wè mizik la tankou on biznis. Ebyen, nou te fè mizik pa amou, nou te fè mizik, I mean, pa pasyon. A di ke de twa jèn flannè la sou katye a nou reyini, nou te gen dwa ap jwe mizik depi maten rive jiska swè, s on plezi pou nou. Men, lè m vin pati, lè m vin pi gran, lè m vin tounen on mizisyen pwofesyonèl, donk m vin aprann, sitou Ozetazini, se lè sa m vin konnen mo yo rele gig la, tankou m s on gig musician, tankou se gig mwen fè. Mo gig la, kisa l siyifi? Sètadi ke mwen s on mizisyen ki endepandan, mwen fè sèlman djòb avèk djaz. Mwen pa afilye m avèk okenn djaz, mwen pa manm okenn djaz. Sètadi ke depi m disponib, nenpòt moun ka rele m m al jwe avèk nenpòt ki moun. Donk se sa ke gig musician nan li menm li siyifi. Ke m pa t konnen siyifikasyon gig. Se lè m antre Ozetazini, lè m ap fè eksperyans, frekante lòt mizisyen, epi m ap tande nèg ap di w, yes, I got a gig tonight, mwen gon gig aswè a la, m gon gig avèk entèl, m gon, donk m pa t konn mo sa. Donk m tou ba nou esplikasyon kisa mo sa siyifi, le mot gig. Men, e sa ki pouse m a fè videyo sa, se pou m montre nou gon diferans kanmenm, menm si ke se de mo ki sanble, lè on moun ou se yon travayè lon djaz avèk lè w se anplwaye lon djaz. Yo ta vle sanble wi, anplwaye avèk travayè. Men, yo gen de siyifikasyon diferan, e se sa k fè ke m pral fè nou wè e pi devan kisa ke mwen vle di pa rapò a de mo sa yo ki ta vle similè, men yo pa vle di menm bagay. Lè n ap gade pa egzanp, nou wè ke anpil dèfwa, mizisyen sot lan djaz sa, l al nan djaz sa, e mizisyen sa di l p ap jwe a djaz sa ankò, tande tèl djaz te gen tèl mizisyen, mizisyen kite. Le pli souvan, kisa ki ka fè yon mizisyen kite? Lè n ap gade biznis nou an, gen anpil mizisyen, le pli souvan, anpil mizisyen kite yon djaz, se toujou petèt se movè jesyon ki fèt. Se toujou premye bagay ki fèt la, se toujou a la baz de lajan vrèman. Paske si lajan mal jere, e mizisyen pa gon bon tretman, e nou wè kan nou wè gen anpil de djaz k al an toune, lè yo retounen nou wè gen anpil mizisyen ki kite, paske toune a mal pase, e tretman yo pa t bon, e yo pa touche sa pou yo te sipoze touche a. Bon, donk sa se youn aspè, men gen yon pakèt lòt bann faktè ki ka koz yon mizisyen kite yon djaz. Men, m ka di ke rezon primè la, anpil ladan yo se toujou a la baz de lajan. Gen yon lòt faktè ki ka fè yon mizisyen kite yon djaz, sètadi ke mizisyen an gen dwa fè konbyen tan l ap jwe avèk djaz sa, epi se yon mizisyen ki te gen vizyon pa l, se yon mizisyen ki te gen, m ka di ki te gen anbisyon pa l. Donk, li deside al fè djaz pa l. E lè yon mizisyen al fè djaz pa l, sa pa vle di ke mizisyen an kòmsi. li gen la grosse tête paske l wè djaz sa, paske l ka fè afè l pa l tou. Non, se pa tout moun ki ka fè. Gen mizisyen se avèk djaz yo ka jwe, se pa tout moun ki gen kapasite pou yo fon djaz. Paske fè djaz, se pa yon bagay ki fasil. M konn tande anpil nèg konn ap di m, ah monchè Ralph, monchè poukisa w pa konn pran yon djaz kòmsi yon pakèt nèg, bagay konsa. Wi men, se byen fasil de le dire. Men lè w pa lan kwizin nan, ou pa konn sa k ap pase. Fè djaz pou w fè djaz pou w ap jere nenpòt 7, 8, 9, 10 moun, se pa yon bagay ki fasil. Ou konprann? Donk fòk se yon lidè pou w ye. Ou konprann? Epi gon sèten tan lan biznis lan m ka di tou ke men menm mwen pase prèske tout gwo band yo ki egziste. Menm avan ke m te kòmanse jwe lan djaz, mwen te gen djaz pa m. Mwen parèt avèk djaz pa m, tout moun konnen premye djaz mwen se te Papash. Donk mwen se te yon band leader depi avan. Donk sa vle di ke m te plizoumwen gen yon ide de jesyon de kòman pou yo jere yon djaz. Donk, brèf, nou p ap fin twò devlope sa, men nou konnen se aprè sa, se, bon, se sikonstans lavi a ki vin fè ke, bon, ou oblije kite biznis pa w pou w al jwe lan lòt djaz. Ben, mwen menm m pa t janm yon mizisyen ki te wè tèt mwen k ap jwe lan lòt djaz, paske m kòmanse avèk band pa m. Bon, brèf, se just pou m ba nou yon ti parantèz. Men, li pa fasil. Fè djaz, se pa fasil. Lè w wè ou fè yon djaz, 4, 5, 8 nèg, ou wè djaz la mache. Donk, fò w di Bondye mèsi. E gen anpil djaz ki kraze, se jisteman se akoz yo pa gen, paske gen sa yo rele stabilite nan yon djaz. Anpil piblik pa renmen wè yon djaz k ap pase mizisyen tout tan, tout tan, tout tan. Paske sa ka vin afekte djaz la. Ok, lè w se yon djaz, chak 6 mwa w tande djaz kraze, gon lòt mizisyen k antre, chak 6 mwa djaz la kraze, gon lòt chantè. Paske li pa fasil, paske piblik se yon bagay ki trè difisil, sitou lè w se vwa yon djaz, ou se yon chantè. Ann di w fin chante yon albòm epi albòm nan mache. Epi kou djaz la pral kòmanse ap jwe, epi w tande chantè a kite. Donk kounye a, w oblije pran yon lòt chantè pou vin fè chantè sa a chante mizik ke lòt chantè sa a te chante ki pa vwa l, ki pral trè difisil pou ke moun yo asepte. Donk, se poutèt sa ke stabilite se yon bagay ki kenbe djaz. Yon djaz ki enstab, yon djaz ke mizisyen k ap kite toutan, ou ka toujou egziste, men w ap pral trennen, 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 trennen. Stabilite lan tout sa w ap fè, gen stabilite e disiplin. Se de bagay ki fè djaz mache, stabilite e disiplin. Pase menm piblik la tou k ap gade w la, li renmen wè vizaj anblematik djaz la. Avni ke e moun ki fè plak sa, moun ki te e mizik sa, ki, ou konprann? Donk, menm lan playing djaz la tou, mizisyen an renmen vin gade mizisyen ke l renmen k ap jwe lan djaz sa. Donk, le jou ke gon mizisyen ki te la, ke l fin abitye avè l pandan dèzane, li pa wè l ankò, se pa ke djaz ou gen dwa toujou egziste, men guess what? W ap pèdi fanatik e gen de fanatik ki petèt k ap deside pa vin nan djaz sa ankò paske tèl mizisyen pa la ankò. Ou jwenn sa. Menm lè ke djaz la ka toujou ap fè moun, men met lan tèt ou se p ap toujou menm bagay. Paske, ann pran egzanp, tankou foutbòl pa egzanp. Si n ap pran Brezil Pele a, Brezil 70 la. Donk Brezil toujou egziste. Brezil toujou gon renome kòm yon gran ekip, yon gran peyi, yon peyi ki toujou gen bon foutbòl. Li pase plizyè ekip, men guess what, chak ekip pa menm. Paske tout moun, chak mizisyen, nou tout nou se mizisyen, men nou pa menm. Tout mizisyen pa gen menm playing, tout mizisyen pa gen menm touch, tout mizisyen pa gen menm sans. E tout mizisyen tou pa gen menm fanatik. Donk, nou ka wè gen de seri de djaz ki still egziste, men ou santi ke gen piblik la toujou ap di kèt, m sonje entèl, m sonje entèl. Donk, sa toujou egziste lan biznis lan. De tout fason, sa nou vle pale jodi a, nou vle fon ti rete sou stati mizisyen nou e k ap jwe lan djaz. Nou ka di ke m pa pral di l pou tout djaz, paske m pa jwe nan tout djaz, m pa konn kòman tout djaz jere biznis yo. Èske tout djaz jere biznis yo tankou se yon biznis li ye, tankou se yon administrasyon, oudimwen e tout djaz yo just y ap jwe le jour le jour? E eksperyans pa m antanke mizisyen, m konnen ke, jan m di, m pa pral mete l a 100%, men 70% de tout mizisyen nou wè k ap jwe lan djaz, yo vrèman pa gon stati ki garanti. Paske nenpòt mizisyen gen dwa leve la, li kite yon djaz san, kòmsi ke li pa gon bagay ki atache l vrèman. Li pa gon kontra. Pa gon mizisyen, petèt m pa konnen si l fèt kounye a, men 70% de mizisyen nou wè k ap jwe lan djaz, se le jour le jour ke y ap jwe lan djaz. Sa di ke yo pa gon bagay ki kenbe yo, yo pa gon kontra fòmèl, kòmsi yo di yo, yo siyen yon kontra djaz sa, bon, m ap siyen yon kontra avè w pou m jwe pou 2 zan avè w. Aprè 2 zan, m ka fè sa m vle, si m vle renouvle, m a renouvle. E sesi nou gen dwa wè yon mizisyen ki lan djaz ki gen nenpòt 5 an, 6 an, 7 an, 8 an, 10 an, 15 an, 20 an, l ap jwe lan djaz, li still pa gon stati ki sekirize l nan djaz la. Nenpòt lè, yo ka mete l deyò. Li pa gen anyen k pwoteje l vrèman. Se konsa nou jere biznis nou. Se poutèt sa nou wè ke swadizan sa nou rele HMI la, donk tout bagay sa yo pa gen yon estrikti ladan l. Donk nenpòt mizisyen nou wè k ap jwe nan djaz, menm si w wè mizisyen an stab nan djaz, se paske djaz la ap jwe. Le jou djaz sa a kanpe, li fè petèt youn ou de twa mwa l pa jwe, mizisyen an gentan ap tcheke yon lòt djaz pou l jwe. Donk sa vle di ke gen anpil mizisyen nou wè k ap jwe nan djaz, yo pa vrèman gen yon atachman avèk djaz la. Atachman yo gen, yo gen yon atachman, yo gen yon responsabilite pou lè y al jwe pou yo, ke yo konnen ke lè y al jwe, yo ka touche. Se sa sèlman k atachman. Men pa gen vrèman yon atachman kòmsi fòmèl, tankou yon bagay legal ki kenbe yo nan djaz. Se poutèt sa, twa ka mizisyen ayisyen k ap jwe nan djaz, anpil ladan yo se le jour le jour ke yo jwe. Lè djaz la jwe, yo la, lè djaz la pa jwe tou, e jan l pase, l pase. Men, pwen ke mwen vle fè pase jodi a, nou sonje m te di nou ke m pral pale nou de diferans ki egziste ant lè w se yon moun, ou se yon travayè, ok, lon djaz, avèk lè w se yon anplwaye ki lon djaz. Men sa m vle di pa la. Mwen panse ke yon mizisyen k ap jwe lon djaz, menm si se gig ke l ap fè, yon mizisyen ki gen plis ke 10 an, m ka di 10 an, bon, m ta ka menm di 5 an, menm ale pli lwen pou m di 10 an, paske m vle mete l, nòmalman se 5 an l ta sipoze ye, men m ale pi lwen, mwen double l, m di 10 an. On mizisyen ki gen plis ke 10 an ke l ap jwe lon djaz, regardless ke se gigè l te ye, ke se djòb l ap ye, e ke se djòb li t ap fè, mizisyen sa a pa ka ap fè djòb lan djaz sa ankò. Mizisyen sa a ta sipoze yon anplwaye e vini yon member de djaz sa a. Paske yon mizisyen ki bay 10 an l, e le pi souvan ou ka wè se 10 an ke mizisyen sa a fè ki stab avèk djaz sa a. Ou pa janm wè mizisyen sa a lan lòt djaz. Menm lè lòt djaz rele l li pa ale. Li sensè avè w, li fè 10 an ap jwe avè w lan djaz ou, monchè, menm si mizisyen sa a pa t member, otomatikman ou sipoze mete mizisyen sa a member. Definitivman. Paske mizisyen sa a bay 10 an l, ok, pou l ap jwe avè w sèlman, li fidèl avè w pandan 10 an. On mizisyen aprè 10 an k ap jwe lan, jan m di 10 an se le maximum, men l ta sipoze 5 an. Men m mete l 10 an. On mizisyen ki gen 10 an k ap jwe avè w, mizisyen sa a pa ka on djòbè ankò. On mizisyen sa a ta sipoze s on member lan djaz la, oudimwen mizisyen sa a ta sipoze gen on share lan djaz la. Mizisyen sa a ta sipoze gen on pousantaj lan djaz la. Paske se yon mizisyen ki fè 10 an, ki ba w de 10 an, ki toujou la, ki pa janm rate yon gig. Menm lè l ta pral, menm lè yon lòt djaz ta rele l, depi w ap jwe, li toujou ba w priyorite. Donk li fè 10 an avè w stab. Yon mizisyen, li pa ka ap fè djòb avè w ankò. On mizisyen konsa, li sipoze se on manm de djaz la, ou di mwen li ta sipoze gon share nan djaz la. Donk se sa ke mwen vle fè nou konprann e se sa ke m vle fè nou pase aswè a. Paske, e jan m te di l ankò, on mizisyen k ap fè ki di l se on gigè. Lè w se on mizisyen, w se on gigè, sa vle di ke ou pa atache w avèk okenn djaz. Sètadi ke tèl djaz rele w la. Menm lè djaz ou konn abitye jwe avè l la, si on lòt djaz ta rele m, pandan m se on gigè, Ebyen m ap di monchè m sorry m pa ka jwe avè w non paske entèl rele m aswè a. Donk se sa ki on vrè gigè. Ok. Gigè a se on moun ki pa gen oken atachman avèk oken djaz. Donk se sa yo rele an tèm ameriken an gigè. Sa vle di ke mwen se on djòbè mwen ye. Donk mwen fè djòb avèk tout moun. Lè m gen tan pou ou, si w rele m, si m kapab, m a vini. Men m pa depann de ou. Mwen se yon mizisyen depandan ke m ye. Donk, se poutèt sa ke m ap reprann ankò. Yon mizisyen ki gen plis ke 10 an ke l ap jwe avè w stab, li pa janm jwe avèk yon lòt band, m panse yon mizisyen li pa ka yon li pa ka yon travayè ankò, se yon anplwaye pou l ye pou ou, yon anplwaye tou ki gen yon share lan biznis ou an. Mwen vle nou konprann sa byen. Donk, se ti rale sa ke m te vle fè pou nou lan stati, lan diferan de stati yon mizisyen ka genyen anndan yon djaz. Men malerezman, lan biznis nou ye a, gen anpil mizisyen nou wè k ap jwe lan djaz, yo pa pwoteje vre. Pa gen anyen ki pwoteje yo, se de mizisyen k ap jwe le jour le jour, eben lè sa bon, yo la. Lè sa pa bon tou, se menm jan tou yo ka fire yo, yo ka pran lòt mizisyen e sou yo jan yo vle. Dayè nou konn wè sa fèt tout tan. Gen anpil mizisyen lan HMI la k ap kite yon djaz, menm mèt djaz la pa menm okouran, se lan entènèt yo tande ke nèg la kite. Ou di mwen, menm lè mizisyen ap fè yon nòt de près pou l bay demisyon l, li pa menm voye l ba administrasyon djaz la, se lan entènèt li just pibliye l sou paj li, li di bon, m remèsye entèl, m remèsye tèl gwoup, m te avè l, m te kontan eksperyans lan, pandan 3, 4 an nou fè ansanm, men bon pou le moman, mèsi bokou, m pa la ankò, m swete nou bòn chans. Se toujou konsa l fèt. Nou pa janm wè yon administratè yon djaz ou di mwen yon mèt djaz parèt epi pou l fè yon konferans ou di mwen pou l sot yon nòt pou l di bon e nou te genyen tèl kòm piyanis nou, malerezman misye p ap avè nou ankò, kounye a nou ranplase l pa entèl. Se toujou mizisyen k met tèt li deyò. Donk tout sa ankò se pou m di nou ke nou gen plis estrikti pou nou mete, men an menm tan tou pou nou sekirize mizisyen k ap jwe avè nou yo. Paske jan m di nou, siksè djaz se disiplin avèk stabilite. On djaz k ap pase mizisyen toutan, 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 eben jisteman, ou ka toujou egziste, men w ap patine. Paske piblik renmen, e piblik renmen sa yo rele, jan m te ka di sa, piblik renmen tolerans, piblik renmen abitid, li renmen wè mizisyen lè l al nan djaz, li konnen. Paske, m pral di nou yon bagay, se pa tout piblik nan nou panse ki deplase. Chak fwa nou wè gon piblik k al nan djaz, chak mizisyen gen fanatik pa l anndan djaz la. Pa panse tout piblik vin pou yon grenn nèg nan djaz, non. Pa panse sa. Chak piblik gen fanatik li. Ou gen dwa byen sezi, ou wè gon piblik ki deplase l al nan tèl djaz, se pou tanbourinè a l ale sèlman, paske l renmen jan misye jwe. Pa panse paske se ou menm ki chantè, se swadizan sipèsta, w panse tout moun vin pou ou. Non. Non. Gen anpil moun ki deplase pou poutèt tèl mizisyen k ap jwe nan yon djaz. Se poutèt sa mwen di w ke gen anpil mizisyen ki konn kite yon djaz, lè yon mizisyen kite yon djaz, pa panse li pa afekte w. Li afekte w kanmenm paske ou gon fanatik ke w pèdi. Vwala, donk se ti rale sa m t ap fè, m espere ke nou aprann de Bèl rale sa m fè sou estati mizisyen nou. E m espere tou ke n a mete plis sekirite, n a mete plis legalite tou lan fòmèl, lan kontra nou tou, lè yon mizisyen jisteman deside vin jwe lon djaz. Se te Ralph Condé, n ap pran ankò lon lòt bèl rale. Mèsi.